Mwen gen yon zanmi m moman pase ki te rele m pou l mande m yon konsèy, kijan w ka kontwole nivo grapyay yon moun. Zanmi m, m ap di w sa, nou se Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen e n ap toujou viv stil grapyay e n ap toujou rete nan menm nivo kokorat la. Moun ki pou ta ede nou menm ti jèn nan soti nan nivo bagay pou nou pa t fè, enben se yo menm menm k ap avili devan rezo sosyo. Moun ki genyen mande milyon moun k ap swiv yo, mande 2 milyon moun k ap gade yo, k ap sipòte yo, enben se yo menm k ap fè yon pakèt tenten nan sosyete a. Posede yon bèl mak machin pa vle di nèg la pa yon grapyay. Posede yon bèl mak moto pa vle di nèg la pa yon grapyay. Posede yon bèl mak Mercedes tou pa vle di moun sa pa yon grapyay. Ou p ap janm ka konnen. Se konpòteman ki pral fè ou konprann. Paske gen nèg ou wè, gen moun ou wè k ap pase sou yon bèl machin ki byen abiye, epi m pa kache di w li se yon vrèman grapyay. Se sa k fè ke gen anpil fanm ki konn arive menm soufri, dlo nan je yo konn koule. Pou ki de rezon? Paske yo te renmen avèk nèg la, yo pa t panse si lòt nèg la te ka al chwazi touye lòt nèg yo t avè l avan, epi lòt la gen dwa chwazi al touye l, paske se yon grapyay li ye. E sa k fè ke tou, gen anpil nèg tou ki pa ka kontwole santiman yo dèfwa. Sa vle di ke nivo grapyay yon moun, li de tout fason. Sa vle di ke se yon moun, paske lè w pral gade pou lè moman kounye a la, ou pa wè nou menm Ayisyen nou pa gen valè, nèg ki pou ta ban nou.